Bon, si sa deranje w cheri, m ap mande w eskiz. Sa p ap repwodui ankò. Bon, m pa konnen. Men non, Son, mwen vle. Ou serye? Wi, m renmen w. Oh, kisa w wè k ap fèt, bebe? Sa w wè e pa sa, cheri, e pa anyen n ap fè. Kisa m wè? Kisa m wè? Enfòmasyon l ap mande m pou l al nan zòn nan la. E vre? Li vin kote yon moun l ap mande m enfòmasyon. Men e bo w t ap bo l pou te ka ba l enfòmasyon? Baby, ou wè m t ap bo l? Oh, Jezi, mwen menm ou t ap bo l la, cheri. Ou jwenn m di w la, m fini ak manzè. M fini avè l nèt. Love, kalme w, m ka pale avè w. E sa m pral di w la, m vle w antere l byen nan kra m. Ok? Men sèlman m konnen w toujou la pou defann. Ou konnen m p ap defann. Ou konn sa. E nan enterè w m ye, ok? Frè m cheri, kòman w ye bebe? Ah, m pa zanmi. Apa m pa janm wè w. M pa zanmi w Sasou. Poukisa w pa zanmi m? Ou konnen nou pa ka pa zanmi cheri. Sasou, ou pa janm rele m, ou pa janm ekri m. Bon m pa tande w, m pa tande w tou. M pa tande, m panse kèk pwoblèm ou gen avè m. Yeah, si m pa rele w, si m pa rele w, ou pa p rele m. Ou konnen nou pa ka nan fache, menm ke nou pa pale, n ap kominike. Yeah, m konn sa, men pa fè. Kòman w ye cheri? Ou bèl wi. Kote w pral la? Lakay ou m pral la. M tèlman bezwen sa. Lakay mwen w vini pa yon rele m pou di m w vin lakay mwen menm. Men pa fòt mwen cheri. M ap ouvri pòt lan pou ou paske m gen randevou a Love la, l rele m li di m li bezwen m, li pa vle vin la. M pral kote l devan an, m ap ouvri pòt lan pou w rantre. Oh sa ou pa bezwen fatige w. M gon patnè m anba m ap kouri al kote l, m al fè lè a epi lè ou pral kot mennaj ou epi m pral ret tann ou la m pa ka m pè. Lè ou mwen sou oh kòmanse tonbe la. M gon patnè m anba m pral rive kote l paske misye te di m li bezwen m. Ebyen ok cheri, wa rele m. M ap fè lè a epi m ap rele w. Paske ou di m ou bezwen m, kè m cho. Ebyen ok, m pa konn si se pa yon zong gen pou mwen. Oh zen, zen. M kontan wè w bebe. Ebyen ok cheri. Ok cheri. Ebyen ale. N ap pale boubou. Dakò bebe. Èske si m di sa sou bagay sa, jan m mal alèz avè l la? Gade, gade. X on the beat. tann ti nèg sa, li pa janm vini. Shit. Oh, men m ap sa favori li. Alo? Ma chérie, kòman w ye? M anfòm wi boo, ou menm? M anfòm bebe, m pa tande w, kòman sa ye menm? M la wi. Ki bò sa pitit? M pa t la, m t al nan vakans. M pa ret la, ou konnen lekòl la fenk ouvè la. Ah ok, ou vini la kounye a w lakay ou, sa w ap fè la? On moun m t ap tann devan lakay la, m pa wè l, m pral antre menm. M pa ka tann li. Wi bebe, m byen bezwen w. Genlè pito m tou vin kote w. Enben m ap tann ou wi, pa gen pwoblèm non, m devan lakay la. Ah bebe, m ap vin jwenn ou. Dakò boo. Ah. Depi wè l rele m la kèk bagay li gen wi. M pa wè ti nèg lan la m pral antre depi m pa la san sa la. An monte tou nan wout la. Wouyy sèm Kòman w ye cheri? Ah m poze. M moute tou sou wout la. Bon sa m te gentan fin met rad sou mwen. Ou wè m t konn fè ide a pou te tou deyò. Sak pase menm? Ah on moun ki blo m la menm. Ou pran poto? Ah non ou konnen. M pa ka pran poto non. Sak pase menm? Gad gason nan papa. Ou chèch wap pase m nan kaka papa. Ou chèch ou chèch la. Banm zen an non pitit. Ti tenten an tèlman près. Kisa l ye la? M konnen depi w te rele m nan, e sa w pral ban mwen. Ebyen ou konnen se avè w pou m pale. Èske pa w m gen? E w k zanmi m. Se avè w pou m pale? Pale non. Pitit, m gon bagay k ap travèse m, men se ou pou m pale avè avan ki pou di m sa pou m fè. Sa w gen cheri? Ouff, bagay yo anpil. Kèk nèg wi. Kèk nèg ou gen la oubyen kisa w gen? M poko menm di w ou gentan ap devine. Ebyen fò m devine, sa w gen? Ou pa konnen ti frè Chichi a, son non? M pa wè ki Chichi non. Kote m ye a, sè m nan. Ah ok ok. Ou konnen ti nèg la nan kay la. M tèlman renmen ti nèg sa pitit. E l renmen m, sa k bèl la lanmou a sou mwen. M tèlman renmen ti nèg la. Li gwo konsa? Fò m ri, fò m ri. M di w non pitit. Epi sa k pwoblèm nan, m tèlman renmen ti nèg la. Bon wa di, wa di sèl la sa. M poko janm ka di sa paske m pa gen kouraj pou di sa. Pwoblèm nan, m fin renmen ansanm avè l, e lè sa m ap imajine frè m renmen ansanm avè sè l. Oh! M pa wè kòman m pral eksplike. Li pa t ap janm asepte w konn sa. Dayè w lakay li. Ou pa, non, kòmsi lanmou an tèlman fò pou mwen m pa ka, m kòmsi m vin, m pa menm sonje menm. Si frè m te ansanm avèk sè l la, W ap met sa pa ban m pwoblèm. Lè w met kran w renmen la. Konsa w ap met kran w pou lage nan kòlèt la. Dayè Chichi, li pa ka enpeche w si w renmen yon moun pou w pa degaje lanmou. Men frè m nan èske l ap dakò? Di Chichi tout bagay. Migue, di m yon bon bagay non. M pa wè sa pou m fè. Sa m ap di w la yon bon bagay. Kilè relasyon sa a soti pou m tou? Lè w renmen moun nan, si w pa t renmen l, Chichi pa ka enpeche w renmen l. Frè w la pa, frè Chichi a pa ka, mari Chichi pa ka enpeche w renmen l. Mari Chichi a se frè m li ye. Konprann ou cheri men. Anben ok kite l. Si w renmen l, w ap di l sa. Si w pa renmen l, ba l pa. Kòman w pral di l sa, Migue? Pale avè m, paske se ou m gen ki pou ede m nan ka sa a. Kisa w konnen l renmen? Ki aktivite w konnen l renmen? Kiyès? Chichi, pou ka. M alèz avè l, m alèz avè l, men. Lè nou alèz avè l la, w ap chache yon jan pou rive sou li paske di l sa jodi, di l sa demen, w ap di l sa kanmenm. Sèl konsèy mwen te ka ba ou, machin sa yo toujou ap pase bò isi a. Sèl konsèy mwen te ka ba ou, ou prale, w ap fè ti ji, ti ba ou konnen l renmen, epi tou w ap dyaloge avè l oubyen tou w ap gad televizyon avè l. Epi di l sa, epi that's it. Ok, Chichi, Chichi pa yon moun ki dwòl. Sof ke. Nou mèt pale, moun sa yo la toujou vin kote yo. Chichi pa yon moun ki dwòl, sof ke kòmsi m santi m mare pou m di l sa. But m alèz avè l, men m pa konn si m sòti la non. M pa konn si l ap fè m al fache. M pa kwè l ap fache avè m tou epi m ap tann li vini. Epi petèt l ap pale avè m, m ap tou eseye di sa. Fò w di sa, paske e ou k nan pwoblèm nan, ou k nan sitiyasyon. Mwen menm si m te nan sitiyasyon an, m t ap wè kòman pou m rive sou li. Dayè, ou di w alèz avè l. Mwen m pa vle l pran sa mal. Kit li pran l mal, kit li pran l, e toujou menm bagay la paske ou gentan renmen moun nan. Depi w renmen moun nan, pa gen lechwa. Kit li fache, kit li pa fache, kit frè w la fache, fò w asepte. Ebyen ok, m pral eseye di sa kanmenm. Lilia! Kòman ou pral pran sa? Pa gen pwoblèm. Babe. Oh. Sa gen la menm? M konnen depi w rele m la son zen cho w ap ban mwen. A m poze. A mwen m pa t gentan wè a paske ou te vini ta. Ah yeah, m te vini ta wi paske menm ansanm avèk lòt nou gen anpil bagay nou t ap pale, sa fè m pa t gentan m te vin kote w. Wi wi. Konsa, di m non. Bagay malè nèt. Ah, ou konnen, nou te gon ti fache, so nou rekonsilye. Ou pa t konn si nou te fache? Non, m pa t konnen non. Sanble w pa alèz ansanm a Love ankò. M pa wè nou twò alèz ankò. Sa k pase? Non, tankou li gen bagay li l ap regle, li gen bagay pa m m ap regle tou. Tankou nou pa tèlman, lè l la m pa la. Ou konprann? Ah, ok. Li nan pòsyon DJ, mwen menm m nan pòsyon studio, bagay. Pafwa l konn avè m, men e pa toutan. E sa l ye wi. Di m non. Se ou bèl wi. Ou konnen m toujou bèl. On madan DJ pa yon jwèt. Ay. Ok. Ou fè m pè wi. Di m kisa w pral di m nan. Ah, ou pa bezwen pè sa. Love ansanm avèk demwazèl la anndan. Non, e pa sa, cheri. Oh, sa va la toujou? La, wi, m pa rete kote ye. Konsa, m te la toujou, wi. Ok, m pa vin twò lontan non. Men la m pa wè w, te nan lari? Ah, men ki ti zanmi m pa janm wè l. E ton lòt zanmi tou? Bon zanmi m wi, m pa janm wè l epi l rele m. M pa menm sòti paske w pa t la, epi. Mwen, m panse se kay mennaj ou ou t ale, paske m pa t konnen w te gentan gen zanmi nan zòn nan. Non, ou konnen m t ap di w sa. Ou kwè sa? An pasan, m ke w avè m jounen. Ebyen, pa m nan pale avè m. Frè w pa di w anyen? Non. An palan de ki frè tou? Son Love. Li pa di m anyen. Ou te di l pou l di m yon bagay oubyen? Ah sis, pou jan m alèz avè w la, m pa ka fè w sekrè. Ou pale avè m? Men m konnen fè dezòd tou, paske m fè yon bagay m te dwe di w sa. Bon, m pa konn sa w ap di a ou fè m ap ri. Sa k pase? Ki dezòd ou fè la? Ok. Depi lè m fin la a, jan m wè frè la, m santi m renmen l e m santi l renmen m tou. Sa w di m la? Jan w tande a, nou vin renmen. M konnen m fè dezòd paske m te dwe di sa. Men ou konnen, li poko janm two ta. Renmen gentan fèt. M te sispèk sa. Ok, li poko twò ta m di sa. M panse m te dwe di sa avan men m pa t gen chans di sa. Li poko janm twò ta. M konnen w toujou la pou mwen. M te sispèk sa, ou menm jis pa t pote atansyon avèk remak m te fè a. E poukisa w pa t mande m? Ou genlè pa alèz avè m. Non, n ap viv nan menm kay, m pa t pote atansyon avèk remak la, m pa t panse te gen okenn bagay dèyè sa m te wè a. Ay dènyèman lè m sòti avè nou an, pandan m al achte yon bagay, lè m vini, m wè yon bagay m pa ta sipoze wè, men m pa ba l valè. De tout fason, m poko janm kontan. Menm si m renmen Son Love, men ou konnen desizyon pa w la toujou enpòtan pou mwen. Bon, di m li an se yon bèl jès kanmenm, menm si m pa t okouran. Men pou mwen menm li pa yon move chwa. Kounye a, ou konnen se pa sou kont mwen sèlman ou ye lakay ou. frè w, fò w fè w okouran de sa, èske l ap aksepte, èske l dakò. Paske mwen menm m gentan dakò. Paske ou renmen avèk frè m nan, nou fè yon sèl fanmi. Men èske frè pa w la ap aksepte piske mwen renmen avè l, epi pou sèl vin avèk yon frè m. Ok, m panse se repons pa w lan ki te plis enpòtan. Depi m di frè m ke m gen yon moun nan vi m, mwen renmen l e m konnen l renmen m tou. Sof ke ou konnen n ap toujou fè ti pale. Ok, m ap ba w verite. Ou konnen m renmen w. Kisa? M renmen w, Sasou. Kòman ou renmen m nan? Kòman sa? M pa konprann. Ou renmen m, mwen renmen w tou paske ou se frè mennaj mwen. Ou wè jan m alèz avè w. So, nan ki sans ou renmen m la? Sasou, ou s on moun, jan m ap gade w lan, ou trè anfòm cheri. Se mwen ki ta gen yon rèv. Ey, ban m di w, e renmen w ap reve la oubyen e reyalite? Kòman sa cheri? Sa vle di m pa ka renmen w? Ou gen ase odas pou w ap di m konsa ke mwen ou renmen m, pandan se tan ou konnen mwen renmen ansanm avèk frè w e m alèz avè w? Oh. Ou serye? M t ap di w li. Si m te gen yon move tanperaman lakay li, m t ap di w li. Men depi lè n ap viv nan kay la, m toujou ap poze l kesyon si l gen mennaj, li toujou di m li poko prè, li poko. Li pa janm prezante m mennaj li, m pa konnen l pa genyen. Se sa l toujou di m. Piske kounye a, si l vin asepte renmen avè w, li deside viv avè w, sèke m panse gen yon santiman, gen yon vrè lanmou antre nou. De tout fason, m pral kesyone l pou ou. M pral bat santiman l pou ou, paske sa ka rive l di l renmen w epi m ap bat santiman l pou ou epi m ap fè w konnen. Men ou konnen tou, fò mete frè w okouran tou. E pa mwen k pral di frè w sa pou ou non. Wi, m ap di l sa wi. Ebyen ok, m ap di l sa paske e avè w pou m te pale avan pou m te di l sa. Pou m te di w sa, epi pou m te ka eseye di l sa, men tou e sa fè m di w sa avan, m pa vle kòmsi pou m ta al di frè m sa, epi pou l te fè m wont, e sa fè m. M te oblije di w sa avan. Depi w di frè w sa, epi mwen m fin pale a frè m depan de jan repons li tonbe, m ap ede w konvenk frè w si l pa ta asepte. Ebyen ok sista, m konte sou ou chak jou e ou fè m plis renmen w. Ou konnen m renmen w tou. Ok cheri. Ebyen, kòm wè w fèk vini. Ok, m ale ti rad sou mwen. Ou pa fè manje? M pa fè non. Ou konnen m te sòti. Ebyen ok, m ale ti rad sou mwen. Ebyen ale non. M ap vin jwenn ou la toujou? M chita la wi. Ok cheri. Mèsi boo. Pou jan m pale a Sonlo lè m vin avèk pitit la l ap gentan renmen fè gwo dezòd sa. Jan m konn mari m jalou, sa l pral di? Èske l ap asepte bagay sa? Paske l renmen li avè m epi pou sèl avèk frè m ankò. Hum de tout fason m ap swiv m pa ka di anyen non e repons li m konn tann. Hum antouka m ekri pitit la. Sa vle di sa si m pa ka renmen w? Talè, èske reve m ap reve la oubyen nan reyalite m ye? Ban m di w yon bagay, pou jan w anfòm la, pou jan w anfòm Sasou, ou konnen m renmen w Sasou, m pa ka di w sa? Sonlo, ou konnen m renmen ansanm avèk frè w, hein? Frè a, kisa l ye? Papa m li ye? Ki bagay kabrit ou te ye Sonlo? Fò m fè renmen.